Anmwey, mezanmi, pote m sekou, pote m sekou, pote m sekou. Lanmò sa yo se sibit yo ye mezanmi, y ap kase kou nou nan peyi bò isit. Mezanmi, m reveye avèk nouvèl la, m tèlman sezi, m oblije kouri vin fè yon ti pale tou mezanmi. Ki kote bagay sa prale? Yo fin touye prezidan Jovenel, li pa sifi, kounye a y ap manje depi se moun nan peyi a k ap fè yon seri de bagay? O Bondye papa m nan, kote bagay sa soti? Ki kote bagay sa soti? Eric Jean Baptiste, mezanmi, mesye an mouri, yo krible l anba bal avèk tout sekirite l. Gen moun, banm yon ti kras rale m ap fè sou Eric Jean Baptiste. M pa t konn Eric Jean Baptiste tèlman byen, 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 men lè kòm m kòmanse tande bagay politik, m vin tande moun yo rele Eric Jean Baptiste. Ki se, yo te gen yon ti non ke yo te ba li, yo te rele li Pè Letènèl. Epi, paske nou te konnen ke li te gen bòlèt li, se bòlèt li te rele Pè Letènèl, so yo te ba l yon ti non, yo te rele Pè Letènèl. Yo te ba l yon ti, yo ba l ti non an rele Pè Letènèl. Epi, nou konnen ke li te fè manm pati ANDP. Mezanmi, tout moun di konsa ke Eric se te yon bon moun li te ye. Li fè lekòl, li fè yon seri de bagay nan peyi an. Men mezanmi, poukisa y ap detwi moun sa yo konsa? Gad yon dezòd. Hehey! Men, ann di bagay la byen. Moun boujwa sa, yon pakèt bann boujwa ki te chita, olye ke yo mete timoun sa yo lekòl, olye ke yo montre timoun sa yo fè metye pou y al degaje lavi yo, al travay avèk men yo, pou yo konn sa yo rele travay, pou yo konn sa yo rele fè yon seri de bagay, yo pran timoun sa yo mezanmi, yo mete timoun sa yo nan lari a, ap fè yon seri de aksyon. Men, fò nou konnen, bagay la pase mal. Sa k fè l pase mal, m pa kwè ke lè yo t ap fè l la, yo te panse ke moun sa yo ke yo te kreye a, pakèt bann ti mechan sa yo yo kreye a, pakèt bann timoun san manman sa yo yo kreye yo, t ap sèlman rete anba pèp la, yo menm yo pa t ap patisipe. Men se byen konte, mal kalkile. Byen konte, mal kalkile, kounye a sa k ap pase yo? Menm moun ki monte nan Taraz, Laboul, Fèmat, tout kote ou ye kounye a la ou pa an sekirite. Kisa ki fè sa? Se sa nou te plante n ap rekòlte kounye a la. Lè w plante pwa, ou rekòlte pwa. Lè w plante diri, ou rekòlte diri. Ou pa janm plante diri pou rekòlte klou. Ou pa janm plante pwa pou rekòlte pwav. Sa w plante se li w rekòlte. Nou t ap plante ti bandi nan peyi a, nou konprann se te Jovenel nou t ap bay pwoblèm. Ebyen men Jovenel mouri, li kite yon balèn ak 2 limen nan 2 bout pou nou. Men kounye a la, y ap jete moun ki konn ede peyi an tou. Alò, m pa konnen ki rezon k fè ke yo tout moun di se gwoup ti makak, men ti makak gon bagay ki fè l ap tiye moun sa yo. Ti makak, m konnen yo di ti makak annafè avèk Toto, men m pa konnen si tout moun sa yo, se moun Toto bay avantaj, oubyen se zanmi Toto yo ye ki fè y ap tiye yo. Men e pa Toto sèlman, Dimitri Vob, Boulos, tout mez yo, tout brant yo, tout moun sa yo al kache nan peyi etranje avèk fanmi yo, pandan ke yo kite yon seri de moun Ayiti ap mouri. Pakèt moun sa yo ki te mete zam nan men pèp la e jiska prezan k ap mete zam nan men pèp la, e pa la, e pa premye minis jistis nou an, yo mete l chita yon kote pou l al tann, pou l al tann bagay li. Li t ap fè gwo kòlèt dènye fwa lè yo te arete lòt nèg ki te konseye l la. Kounye a la, e pa yo mete l chita kote pa l pou l al pran bagay pa l. Enben, mezanmi, fò nou gade pou nou wè. Menm jan pwason an bon nan vant poul la, se konsa tou, li menm, l ap bon nan vant nou tou. Èske w konprann sa m di w? Menm jan pwason an bon nan bouch, nan vant poul la, se konsa li menm l ap bon nan, menm jan piman bon, piman bon nan je pwason an, se konsa li menm l ap bon nan je nou tou. Paske sa w fè, se li w wè. L'enfer est sur la terre. Nou pa kapab chita n ap kraze peyi a konsa, nou fin kraze peyi a, kounye a la yon pòsyon pran vin chita Ozetazini, y ap byen manje, pitit yo ap byen manje, pitit yo pral lekòl, pandan ke yo lage pèp la, li menm ap mouri dèyè a, avèk yon seri de moun yo menm ki te panse ke yo pa t nan afè moun, yo pa t janm ap anmède pèp la, e ke yo menm se yo menm k ap peye konsekans. M pa konnen si Eric te konn mete zam nan men pèp la, nan men ti mesye geto yo tou. Men jodi a la, pa gen moun an Ayiti ki epanye. Pa gen yon moun an Ayiti ki epanye. 52 zan. Li fèk kòmanse lavi a la. 52 zan. Li pa t janm panse ke li t ap soti, li pa t ap rantre, li pa t ap tounen lakay li. Li pa t janm panse yon jou Gon seri de bagay ki t ap rive l nan lavi a, kote ke l t ap bwè dlo bouch li. Kote ke l t ap rete l gade de zòtèy li. Kote ke li t ap soti, li di madanm ni l ale, l pa retounen. Se pa tonbe l tonbe non. Se pa malad li te malad non. At least nou wè Mikaben li menm, li t ap chante, li fin fè yon bagay, li kite yon memwa nan tèt pèp la. Men misye li menm li soti se madanm ni sèlman li te fin pale a madanm nan, epi a pitit li, asireman, e ke yo wè l pa rantre, epi kisa k pase, ti makak li menm gentan fè, gentan fè mesye a bwè dlo bouch li. Men gwoup ti makak sa menm mezanmi, sa k ap pase la Jezi de Nazarèt? Kote M pa ka pale non. Kote chèf de la polis lan Frantz Elbé? Kisa lap regle nan peyi Dayiti menm? Ou se nou menm ki kreye gang yo? Ou te nan kreye Fantom 509? Fantom 509 gaye tout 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 gen gang pa yo. Alò se nou menm ki bezwen jere peyi sa. Hahaii se nou ki bezwen jere peyi sa. Moun ap tonbe kou dlo, moun ap tonbe kou sa m pa konnen. Epi nou bezwen jere peyi sa. Bon, nou pap rete sou Eric sèlman paske Eric fin mouri nou kapab di rest in peace e ke nou fin di sa n ap di an sou Eric. M gon lòt ti bagay m vle pale avèk nou. Konsènan Larisi avèk Lachin. M ap toujou teke bagay sa avèk nou. Larisi fon yon deklarasyon sou Ikrèn, li di konsa ke se demon li pral tiye an Ikrèn. Pa vre? Men, m konnen, lemond antye konnen Ayiti pran endepandans li. Se dyab ki ba Ayiti endepandans li. Ayisyen se dyab yo ye. Bon, jan nou renmen Pouten, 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 Pouten pou vin ede nou konsa. Lè Pouten vini, se tiye l ap vin tiye nou wi. Paske nou gen demon lakay nou. Yo di tout gwo demon yo nèt se lakay nou li ye. E lè nou gade vrèman vre, nou gen demon vre. Moun ap tiye moun, y ap boule moun, y ap manje moun yo. Moun yo mete bagay la nan entènèt, kote ke yo chita sou tèt moun, y ap kraze tèt moun nan, lè fini y ap pran moso tèt moun nan met nan bouch yo. Y ap tiye moun nan, y ap pran moso moun nan, y ap mete nan bouch yo, y ap manje l. Men mezanmi, si se pa demon, kisa sa ye? Wi, Pouten ap vini vre wi. Pouten ap vin detwi Ayiti paske Pouten li menm li pa renmen moun ki nan demon. Li pa renmen moun ki nan lougawou epi lè fini l ap fè l nan non Bondye. Li deja di w konsa ke se travay Bondye l ap vin fè. So si l ap detwi otan paske l di konsa ke se demon yo ye. L ap detwi Ikrèn paske l di Ikrèn se demon l gen ladan l. Premyè fwa se pa t sa l te di non. Li te di konsa ke Ikrèn te gen gwoup teyoris lakay li, li pral detwi gwoup teyoris yo. Gè la chanje. Li ba nou true color l kounye a la. Ikrèn pa t gen anyen avèk li, men se demon l pral detwi kay Ikrèn. E achevèk oubyen achedoche lakay li, beni sa ki pral fèt la. Nan non Bondye, m pa konn ki Bondye yo beni nan. Paske si Bondye ta yon Bondye ki kriyèl konsa, m pa kwè gen moun ki t ap sèvi Bondye sa. Alò Bondye pa Pouten an, se Bondye kote ke li menm li pral detwi tout dyab ki gen, tout moun k ap sèvi dyab. So Ayisyen, nou menm k ap leve drapo Larisi pou nou mete l anlè. Enben ret tann pa nou, ret tann tou pa nou, paske Pouten ap rive sou nou kanmenm. Pouten ap rive sou nou kanmenm wi. Kounye a la, sa k fè ke Lachin li menm? Nou bezwen Lachin tou. Sa k fè ke Lachin pa mete yon ilegal polis estasyon lakay nou? Paske nou pòv. Men sinon l t al mete, nou pa gen anpil chinwa lakay nou. Men si nou gen chinwa lakay yo, lè konsa, yo te pran peyi a nan men nou pou y al mete stasyon yo pou fè konnen ke se veye y ap vin veye chinwa k ap pale yo mal. Se nòmal pou moun yo pale yo mal paske malandren sa yo se yon sèl bagay y ap fè, mache nan peyi moun, mete yon seri de bagay. Lè yo bati pou ou, lè w konprann chinwa bati pou ou, ou konprann lè l bati pou ou, si w pa ka peye l, l ap kite l pou ou. Se ameriken ki fè travay sa a wi. Lè chinwa vin lakay ou, li vin bati yon bagay pou ou, li debake avèk tout chinwa ki pòv lakay li, vin fè yo travay. Ou menm lakay ou, ou pa ka travay non. Epi lè l fini, si w pa ka peye l, se 5 pousan l ba ou, 10 pousan l ba ou, 90 pousan al lakay li wi. Ou pa konprann. M tande l ap rele Lachin, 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 Lachin. N ap konn jòj. Lachin avèk Poutine se menm bagay yo ye. Y ap mache detwi tout demon ki nan peyi, ki nan tout peyi ki nan demon yo. Alò m konn Ayiti se gwo demon l ye. Sa k ap pase la. Bon yo di konsa ke se vodou ki te ba nou endepandans nou. Tout sa n ap pale se vodou, nou tout se kriminèl nou ye, se vodouyizan nou ye. Epi lè fini, n ap priye pou Poutine vin delivre nou. Men wi, l ap vin delivre nou, l ap touye tout ti rès ki ret nan peyi a. L ap tiye tout ti rès ki ret nan peyi a paske gang yo kòmanse, li menm l ap fè fen. Antouka, ban m di nou yon bagay. Sa k gentan kouri yo rantre Ozetazini. Kounye a se pou nou leve kò nou, pou nou mande moun sa yo ki te mete gang, men, zam nan men gang ki nan peyi Etazini yo, moun sa yo sipoze al peye. Al peye sa yo te fè. Timoun yo domaje. Moun yo mete nan lari a kounye a, timoun 8 an, 9 an, 10 an, ki pa gen pitye pou anyen, sa k nan tèt yo a se li y ap fè. K ap mache touye moun kounye a nan peyi an. Antouka frè m, sa m te ka di se rest in peace m te kapab di avèk Eric Jean Baptiste. Alò nou menm ki dèyè a ki konnen ke nou pa t nan anyen, nou pa t nan tiye moun, nou pa t nan fè anyen, veye zo nou dèyè a paske bagay la mangonmen. E gen anpil moun, anpil moun, anpil moun k ap mouri. Sa k pa gentan kite peyi a, ranje kò nou, paske bandi yo ap mache chache tout moun ki te fè yo byen tèt anba. Nou te fè yo byen tèt anba, lè nou t ap fè sa, nou te panse ke se Jovenel sèlman ki t ap peye konsekans lan avèk fanmi l. Ebyen, Jovenel mouri, sa gen 1 an 3 mwa ki ba l 15 mwa, men peyi an kounya la, depi Jovenel ale, peyi an vini an dèy. Ou poko janm leve lè maten, yon maten pou pa tande yon bagay mal ki pase nan peyi Dayiti. Mezanmi, ann pale non Jezi Seyè Papa nou an. Kisa y ap fè avèk nou? Kisa w ap fè avèk nou le Senyè? Ba nou yon ti chans non. Depi m leve m jwenn pwoblèm nan peyi m jis kounye a wi. Ba nou yon ti chans. Ebyen. Se sèl ti koze sa m te pote pou nou wi. Humm. Bagay la rèd, bagay la rèd, bagay la rèd, woy, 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 bagay la rèd. Ebyen, ti koze sa yo, tanzantan depi m jwenn yon ti bagay m ap lage l sou, m ap lage l sou nèt la. Pase m di nou konsa ke Mrs. P li menm, li pa negosye avèk yon sèl bagay. Tout sa jwenn l ap lage. Ebyen, m ap di nou mèsi. Ou konn sa k fè m ap di nou mèsi? Kèlkeswa moun k ap koute m nan, kèlkeswa kote nou ye a n ap koute. Ke n te Etazini, ke n te an Ewòp, n ap koute, kote an Afrik, kote n ap koute m nan. Mwen di nou konsa ke mèsi le fèt ke nou gade mwen, mèsi le fèt ke nou chita nou tande mwen, nou abòne, nou gade, nou like e kite kòment tou. Paske lè nou kite kòment lan, l ap trè bon. Se sa ke mwen te vin pale avèk nou. Mwen te vin pote nouvèl sa cho k ap travèse peyi an, kote ke Eric Jean Baptiste tonbe avèk tout sekirite li. Se sa ke mwen te pote. A bon entendeur, salut, mwen renmen nou. A la prochèn. Bye bye.